Anfen, baz, men obèn. Ou gen nan men w, papa. Sa k gen la menm? Yo, Wenson poze wi, frè. Yo, Kendy, ou konn sa k genyen, baz? Wè? Ou wè si medam sa yo wè rad sa nan sou mwen, baz, jodi a y ap di yon tatou li ye. Ou wè? Poukisa? A rad sa, baz, m fè 2 fanm jodi a, papa. Pa di m, jan mafya. An palan de sa menn, sa t regle menn? A ou konn nèg poze menn. Yo, ou konn sa k rive pase menn? Gon fanm m pa fin fè non menn. Misye sa pa la ti prensès la bagay sa yo, li plis fòk li nan lepè bagay. An pasan menn, ou wè medam kounya yo menn yo plis fokise yo sou afè bagay lepè menn, yo sipoze chache yon nèg pou yo wè pou yo ka reyalize rèv yo menn. Medam yo gate, fini baz. Lepè, tout men lepè baz. Yo, ou konn sa k plis fè m mal la menn? Tankou yon jèn fanm, nèg ki ka papa l se li menm ki ap kontize l. Li pa fè sans konsa menn. Pa pale tande baz. Kòm nan lari lontan bagay sa yo, rad sa sou mwen depi m maten frè. Yo, Pa pale menn. E pa cho non baz. Silvouplè chérie. Bonswa. Bonswa, mesye. M pa konn si sa ap deranje w, sa m ka fè lontan. Non, sa pral depan de sa w pral di m nan. Anvan nou kòmanse, non pa m se Depson, bon, m pa konn si sa ap deranje w ta di m kijan w rele. Non pa m se Adlove. Adlove. Sa fè anpil tan ke m ap swiv ou nan zòn nan la, w ap pase souvan, men m toujou kanpe la, men jodi a m deside rele w pou m fè yon konvèsasyon avè w paske ou fè m enterese. Ok. Mwen gen yon matant mwen ki rete pa dèyè a la, mwen jis ap sot lakay li a, m pral m ap desann lakay mwen. Pa gen pwoblèm men m yon ti jan prese. Ah, ok. M wè w prese vrèman. Men m pa konn si sa ap deranje w, si w fè m kado nimewo telefòn ou pou nou ka kontinye rès konvèsasyon an. M pap ka ba ou non. Men pouki ou pa gen rezon pou sa? Rezon, jis mwen gen yon moun nan vi m, m pa ta renmen mete pwoblèm antre nou de, ou konprann. Donk sa pap. Kòman w ye sista? Kòman w ye la? Mwen poze m la, m pa tande w menm non, kisa w regle menm? Ah ou konnen m la m poze m. E te pa t Kendè ki te rele m la, nou pa ta pran koute non a Kendè. Poukisa w ap soti menm? Non m tèlman di kounya, m pa t konnen, m pa t konn depi kilè m te di konsa. Li la l ap ban m pwoblèm. Men poukisa l ap ba w pwoblèm? Li te di fòk mwen fini lekòl mwen avan bagay sa yo, anvan m ka pran men. Men kòman li kwè m ap pran sa nan men l? Mwen menm m pa konn ki pitit li genyen. Bon m di w, granmoun sa yo gen pwoblèm nan sa menm. Ou konnen lè yo, mwen m ta renmen konnen lè yo te jèn se konsa. Yo toujou ap di yo fò w fini etid ou anvan w gen mennaj. M pa konnen mwen, mwen tèlman renmen Kende. Ou wè kòm lè Kende ap pale avè m. Ou wè e tan pou l pa wè kè m jan kè m ap bat fò pou li. Epi m renmen l anpil. Epi tou, menm si manmi di m pou m fè pwòpte nan kay la, m tout tan veye manmi m sòti, konsa tou. Pou al kwaze avè l. Pa di m ou damou. Ou konnen depi w renmen moun nan, ou pa ka pa damou non sista. E ou menm? Tchat, ah. Ou sa kòman lòt moun di? An l pa pou mwen non, ou konnen jodi a pou nou te fè yon ti sòti a nou de epi li gen yon ti pwoblèm, Fana gen yon ti pwoblèm. Li pa sòti. Sa l genyen la? Li pa di m byen non, men l gen yon ti pwoblèm, m oblije sòti pou kont mwen pou wout la, m al fè yon ti andeyò a. Ebyen pa gen pwoblèm non, w ap salye l men ou konnen m pa ka tèlman rete deyò. Ebyen sa w ap fè, ou pral lakay mwen? Kilè w pral lakay mwen la? Non oh, pou m al lakay ou, m pa konn kilè m pral lakay ou, men fò w konnen nou gen yon kwazman pou m fè sou plas la pou m fè yon ti pale plis. Ebyen ok, pa gen pwoblèm sista, lè tankou w a rele m w a di m kilè. Ou konnen menm si sa tou fòk mwen etidye tou, fòk mwen. M konnen, m konnen granmoun sa ap bay pwoblèm. Ou wè jan w ap fè sistèm nan la? Defwa nou konn pran nimewo moun nan, nou konn di nou renmen l ou yon bagay epi lè nou vin arive moun nan vin madanm nou oubyen nou vin renmen a moun nan, nou vin ba l yon pitit, aprè sa nou pa ba l enpòtans ankò. Nou pa ba l enpòtans, nou vin ap maltrete l. Bon, cheri ban m di w, an menm tan, defwa tout moun pa panse menm jan, tout moun. Defwa ou ka panse ke moun ki nan vi w la, li fè w sa osinon li ka, ou panse l renmen w epi pandansetan manti, epi li refè w sa. Men m jis m bezwen nimewo w pou m jis bezwen nimewo w jis pou m jis kapab fè w yon fwa ansanm avè w. Ebyen, m p ap kapab. Li enposib. Please. Non, mèsi. Silteplè. Ebyen, Kòm mwen prese, m pa ka rete. Mwen remèsye w anpil pou pasyans ou. Ebyen ok, dakò. Ah, mwen menm tou, donk, m pa t menm panse si w t ap kanpe. Donk, m byen apresye sa anpil. Ok. À la prochaine. Dakò, mèsi. Bye. À la prochaine. Bye. Man, jan m panse m ta bon sou ti manzè a la pa bon non men. Manzè bon sou mwen, pa gen m ap fè l ankò non, m tou ale. Wi. Ou pa chita la manmi pou kont ou? Men wi, kòman w ye? Anfòm wi cheri. Kote w pral la? Mwen konnen soti m ap soti m pral fè yon devwa nan men yon elèv wi. Ki elèv sa? Ou konnen m pa vle w fè zanmi. Epi ou konnen ou se yon pitit m renmen anpil. M ap redi avè w di, m ap travay di. Ou konnen se ou k pou leve m atè a. Wi manmi m konn sa trè byen. Ou pa bezwen enkyete w. Se jis yon devwa m pral pran e m ap mache sou tout prensip ke ou di m. M pa vle w fè zanmi. Zanmi pa bon, yo pa bay bon konsèy. Ebyen manmi m pa gen devwa non. Oblije fòk mwen al pran devwa, ou mèt kwè nan m. Mèt kwè nan ou e devwa w pral pran. Wi manmi. Senpleman pa fè m fache avè w non, konnen mwen menm m pa ta renmen fache avè w. Non, m p ap fache ansanm avè w. Pwomi. Ok cheri. Jan medam yo bay manti deyò a, ou kwè e devwa pitit la pral fè vre, ou kwè e devwa l pral pran. Kòm li di m se devwa l pral pran, m oblije kite l ale men m pa t ap kite l ale paske deyò a pa bon. Oh, sa e pa Kendy menn? Kendy li ye. Ah, sa w fè la menn? Ah, nèg poze menn, yo, on limena menn. Depi w poste la, e pa ka pawòl di w ap tann. Ah, m te ka, bon, m te ka byen di w bagay sa yo menn. On ti limena k renmen bagay sa. Manzè, wè manzè sanble gen lajan epi m pa fin feed manzè menn. Yo. Kounya menn. Wè la, imedyatman la, gen moun ki ap ekri avè m ki pral sou Facebook la la, ki ap ofri m bèl bagay. M pa renmen l menn, m pa renmen l. Yo, e sa, yo, se yon vi m pa ka fè non menn. E pa sa menn. Imedyatman baz, fò w konn enpòtans ou, fò w konn sa w vo baz. Imedyatman menn, w ap fè yon fanm yon bagay konsa menn. Konsa touye pase menn, e valè w ou pa bay tèt ou baz. Wè, imedyatman la menn, li gen ki ap enmède menn. Mwen m pa konnen baz kisa m ka fè nan domèn nan. Ok, sa ka enmède w la, èske l gen kòb? Ya, m ka di w menn. Wè, baz, wè menn. Sa ka rive menn, yon fi gen kòb baz. Men li se yon fòk pou bay fi a kòb wi baz. Li se yon fòk. Mwen sa m di w la menn. Si w wè mwen m di desizyon m se kale tèt medam. Men si w wè sa m p ap mache avè w non baz. Yo, m di w, imedyatman ok, m p ap travay. Oh! Cheri. Kòman w ye? Konn dat m pa wè w, kote w ye? Sa fè lontan madanm nou pa janm wè nou men la. Ou pa nan peyi a menm? M tou la pitit. M ap bouje avèk lekòl yo konnen bagay yo pa fasil. Sa w di a e vre, ou konnen fò nou fè efò sou lekòl la vre. Aprè sa di m non sa k pase menm. Ou konnen. E menaj la? Ah! Sa pa enterese m nan moman la menm non. Sa k pase menm? Pa ki di, epitou manmi di fò moun aktif sou lekòl. Non, sa enpòtan tou wi. Men ou ka gen mennaj tankou pa egzanp epi ou nan fokis nan lekòl la wi. Sa va depan de jan ou fè bagay ou. Si w gen mennaj ou aprè sa ou fokis sou lekòl la, men si w plis fokis sou mennaj ou epi ou pa fokis sou lekòl la, li p ap bon. Men lekòl la enpòtan anpil, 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 anpil. L ap bon anpil pou lekòl la. Kontan a sa manman w di a pase se premye bagay ki fè moun nan rive pi lwen pase se edikasyon ki an premye nan tout bagay. Se vrèman wi sista, m plis fokis sou lekòl la ke mennaj la. Mennaj la pa enterese m menm, m fè pou m pa pran nan yon moun epi tou jodi a pou m kwè nan li demen se pou m vire do m lage l paske m fè sa anpil. Wi, wi, gen anpil jèn fi nan lari a ki nan moman kounye a ki pa panse, ki pa tann Bondye ba yo yon moun. Epi yo nik pran yon moun nenpòt moun konsa, epi lè pi devan ou wè moun nan lage yon pitit nan men yo, li abandone yo konsa. Si yo te pran tèt yo, yo te panse avèk edikasyon an premyèman, yo pa t ap rive kote yo ye a. Egzat. E sa m vle fè. Mezanmi sa fè lontan m pa wè w wi. M kontan wè cheri. W ap fè bèl moun. Ki bò sa mwen wè ou k ap fè bèl moun. Ki bò pitit? Ah pitit. mode a, wi. Ou vin bèl, wi. Madanm, ki sa sexy k ap fèt, wi. Ou konnen fò n rele sou kò a, fò nou pa twò gwo, ou konnen sexy k alamòd kounye a, ou konnen. Bon, mwen pa gwo tou, wi. Kote w, wi? Kòm m t ap desann, epi ann tou fè wout la ansanm. Ebyen, ann al ansanm non, pitit. Sa fè lontan nou pa wè. Sa fè lontan n ap pale sou wout la. Imedyatman la, ok, m p ap travay. Si m jwenn yon fanm ki vle abiye m, m p ap pwofite l men. Koute, koute, koute. Ou konn sa k rive pase men? Konsyans fanm nan ka repwoche l pou jan ke l wè w, li ka ba ou. Men li pa enpòtan menn pou mande yon fanm non baz. E valè w ke w desann ou menn. Ou pa konn sa menn? Yo, Wenson, m konnen ke ou toujou ap kraze may moun ou menm. Ou toujou ap kraze, ou toujou ap kraze may moun. Ok, ok. Sa e sanwont li ye, yon sanwont li ye, ou konn sa m di w la menn? Imedyatman ou parèt devan yon fanm baz, w ap di cheri silvouplè fè m kado sesi. Non baz, fò w toujou mete w an sipèsta baz. Ya, m konn sa. Gason ret gason baz. Yo, m konn sa. Li gen yon pwovèb ki di konsa, moun ki renmen w lan baz, li ap toujou prè pou ou malgre se nan lanmò. Tankou si fanm nan renmen m, m p ap mande l menn, m p ap tann mwen mande l menn. Ebyen, e lè w pral tonbe, e lè w pral tonbe a tou wi. Yo! Ou ka, fanm nan ka renmen w, ou pa renmen l, men w renmen l pou sa l genyen. E, espre telefòn sa la, m gentan vle chanje l. M gentan vle chanje l wi menn. Yo, m pa nan kòde, wè. Epi w ap mouri mal tou baz. Men, si m mouri, dayè ou se zanmi m. Depi jodi a ou ka tou pa zanmi m baz. Depi w wè fanm w ap pwomennen kale tèt yo baz, pou byen di w gen ti inosan nan lari a baz. Depi yo renmen w baz, y ap prè pou yo bay vi w pou men. Yo, wè sa w ap di m nan, li pase la, li wè li sòti la. Manzè mwen fò m boule l epi fò m pwofite ti lajan l genyen. Yo m lage baz. Fò m pa bliye di w sa menn. Fò m retire bagay sanwont sa nan ou baz. Ou konn sa k rive pase baz? Ou konn sa k rive pase Kendy? Ou wè lontan, depi m piti m t ap leve, paran m te toujou ap di m konsa menn. Fò w swe. Ou konprann sa m di w lan? Fò w swe. Imedyatman depi w pa gen nan men w baz lontan baz, ou pa ka al kay yon paran fi non menn. Imedyatman, sitèlman kounye a nèg yo sanwont baz, y ap pran pitit fi moun fè sa yo vle. Mond lan chanje baz. Men lontan sa w wè w ap di la, sa k nan tèt ou a, w pa t ka di yo. Ya, m konprann sa. Lontan se lontan. Kounya, kounya se kounya. Yo, gad, yo, ou pa al legliz, ou pa konn al legliz defwa? Ou wè, m konn tande pastè ap preche, ap di konsa, yon gason dwe swe, Eskize, fi a, se pitit li dwe fè sètman. Eskize, e, wè, èske wè majorite pastè yo, lè jou ke wè y ap bay yon bon prèch, se ke yo kontan, yo gentan konn konbyen kòb ki antre wè nan legliz la baz. Ah, ou pral, ah. Kounya, tout sa ke m di w, ou mouri deja, monchè. Tout sa ke m di w, ou pa sou lòt chemen ansanm avè m, pa vre? Yo, men. Yo, ou konn sa k rive pase, men? Yo, nou pale twòp, men. Sa m di w la, yon bagay enpòtan li ye. Yo, men, m ap panse sou sa. Yon jou, yon jou, sou sa, baz. Yon jou w ap regrèt tèt ou, wi, baz. Lage, frè. Yo, m ap pran respè a nan men w, ou konn respè pa chèk. M ap oblije pran l nan men w paske. Ou konn sa k rive pase, baz? Konn enpòtans ou, konn sa w vo, kite espri sanwont sa, baz. Yo, èske m sanwont, men? Konn sa w vo, papa. Yo, wè tip sou mwen, men. Krèm sa boule fanm. Mizè yo fè manman m pase m sipoze tire nan bouda medam yo men. Yo, poze tande Widman. Pwopoza, fè tout lontan. Oh! Gade spat, man. Sa ki la, frè m? Oh. Ah, monchè, Trè poze, man. Ah, wè la gen pou m mouri, man. Non, m pa la, monchè, e wè m pa konnen. Sa k ap fèt, sa k ap bay, sa k ap travay, man. Nèg lekòl tou, gon pakèt bagay fò nèg Ah, bagay sa ye, ah, ou pa ka rete la pou demele may ou, man. Ya, e sa l ye, man, nou konnen. Pa ka tout jounen. Yo, epi tou, si ou gen kèk gran pwojè ou ta renmen reyalize, nan sa w ap fè, w ap kapab. E pa tout bagay papa ap ka ede w menn. Non, e sa l ye, papa. Paske gen yon pakèt jèn menn, ki yon ti jan menn, lan avèk vi yo menn, yo pa gade. Sa se si, sa se yon reyalite. Enpòtans yo an chaj. Paske enpòtans yo chita nan tout bagay menn. Vle di ou son parese, tankou ou pa konn enpòtans. Non, non, non. Ou ka pran eksploitasyon nenpòt kòman. Men li gen tou, ou konnen gen pawòl ki di konsa, parese pa manje. Ah, yo, m ap gen bezwen w semèn pwochèn pou m ka pale plis bagay men. Kòm ou an pakou men. Enben, wè men, e la an fè, men, trè byen. Ebyen, m poze la tou. Ou poze men, n ap pale men. Yeah. M kontan wè, n ap pale plis bagay, ou konprann? Yeah, si w pa mwen ekri. Yeah, m pale plis bagay. Yeah. Vye frè m sa, depi m kwaze avè l, nou pa ka pa fè dyalòg men. M tou lage tou mwen menm. Yo, bro, m la. Oh! Ak misye. Ak Jimmy. Yeah, my man. Ah, poze. Ah, menm non, frè. Ah. Poze, man. M gade. Ah, sa w fè la, man? Ah, yon ti fanm papa m te m kwaze sa sou rezo sosyo a, frè. Yo, ou konn chak lè m soti pou m gade pou m wè kote m kapab wè manzè, men m pa janm ka jwenn li, frè. Pale, pa bon. M apiye. Sa w di a? M pa t ko montre w manzè? Non, jamè, monchè. Gade pou wè. Kèt. Ti fanm kèt epi ba. Ti fanm gwo mounda, anfòm nan, ou pa wè manzè? M gen plan pou manzè frè, sa w konnen k pase menm. Men chak lè m soti m fè street frè, m poko janm kapab kwaze ansanm avè l. Ebyen, fòk ou konn sa pou fè a deja. Ou konn sa l deja frè. Yo toujou di m, de mòn pa janm kontre, de ravin pa janm kontre, men de kretyen vivan ka kontre, sa w panse? Mesye kanmenm, ou ka. Ou di ka kontre, pou jan fanm sa ye la frè, gade, li mèt te anba lanmè. M pa ti pwason, m ta fè nenpòt 5 è tan, nenpòt 3 jou anba lanmè, m ap chache l kanmenm. Rete! Anbyen frè m, jan l ye la, gen yon manje w anvi manje apèn. Li gwòs gwòs non. Anbyen bro. M pa gwòs, men ou wè lè m kwaze ansanm avè l, gade. Pap, pap, byen rapid. Sèlman. Byen kraze. Lè w fin kraze, yo toujou di w lè w ap manje pwason fò w kite zo. Ebyen kite zo a mwen wè w. M ap moulen l. Ou ka jwenn ma zo a, m p ap kite bagay ki pral koke nan gòj mwen. Ebyen bro. Ki w ap la menm? Yon demwazèl la menm ki te bezwen pale avè m. Ebyen se nou gen menm misyon. Ebyen, m lage nou. Lage nou frè m. Kote w ap fè? W fè la? Ebyen. Anpil love wi. Anpil love wi. N ap pale freo. Ye freo. Bonswa. Kòman ou ye? Ou konnen, mwen trè byen. E fèk kounya m te rele w epi tou sa fè m plezi anpil. Sa k pase menm pou tan nou pa t wè? Ah, ou konnen, ou te rele m. M te fè tout mwayen posib pou m te ka vini rankontre avè w. Manman w genlè dwòl ansanm avè m. Pa tèlman non, men ou konnen, depi moun nan gen pitit fi, li pa ka tèlman lage. Konprann? M apresye sa, m gentan santi m ap antre nan yon fanmi ki gen òd. Depi w wè manman w toujou ap siveye sou ou, bon mwen menm, m pa ka al fè nenpòt bagay nan fanmi sa paske ou trè bèl, kalite w fè m santi m alèz, bon, m kapab di w de tout fi m te pase, m wè w enkonparab, m pa wè youn ki te ka di konsa, ki te jwe yon wòl nan vi m ki plis enpòtan. M jwenn tout sa m te vle nan ou tout bon. Enben ok, mèsi pou enpòtans ou ban mwen an. Mwen menm tou, mwen ba ou anpil enpòtans. Ou konnen. M pale de ou anpil, lè m chita, m ap travay, m ap pale avèk zanmi m, m ap montre yo foto, yo di, oh, Kenlè ou gen yon bèl fi, ou pa fè tenten konsa y ap di m. Kounye a, mwen m vin santi m fyè. Bon, ok, yon kesyon m ap poze. Ok, cheri. Nan yon relasyon yon moun ou renmen, kisa ou pa renmen pou l ta fè w pou w pa deranje? Paske gen de nèg nan fè fi pase mizè konsa, yo konn gen yon bon fi nan men yo wi, epi nan fè yon pakèt bagay ki dwòl, fi an vle ale, se lè sa yo vin ap demandew. Ok, ou konnen cheri, mwen jalou anpil, m pa ta renmen pou fè m nenpòt bagay, non plis m pa ta renmen demen si Dye vle pou ta fè m wont, paske si w ta fè m wont, konnen sa ap domine m anpil, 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 anpil. Jamè m pap fè sa. Ou konnen, e mwen ma manmi. Ou konnen, manmi jalou, wi, li jalou. Paske m te nan pale avè l, bay sa. Mwen. Li ka fè yon sistèm pi dwòl. Men, m ap eseye konvenk li kanmenm. M ap eseye konvenk li. Paske sa k fè m ap fè sa, se ke mwen renmen w anpil, m pa ta vle pèdi w. Mwen menm osi konnen e pou m ye. Jiskaske m mouri, ou nan menm pou lavi. Bon m. Sonje pwomès ou. M ap akonpanye w. Ebyen, n ap fè isi. Ok. Konnen depi lè m te rankontre w la, ou domine m anpil.